Bonjou, bonswa entènot, nou swete w byenvni sou chanèl la. Jodi an nou pral montre w kòman ke w kap aktive Messenger Black. Nou fè videyo deja kote nou montre w kòman w kap aktive WhatsApp Black, Facebook Black, men jodi an nou pral wè kòman ke nou kap aktive Messenger Black la. Si w deja renmen ide a, bay videyo yon like, e si w poko abòne sou chanèl la, pwofite abòne pou ke w kap fè pati de kominote nou an. Nou prale monte sou Messenger. Nou monte sou Messenger. Apre sa, nou prale anlè kote nou wè diskisyon nan ti foto a, n ap klike sou li. E apre sa, n ap klike kote nou wè mode sombre, nou klike sou li la. La, Messenger m deja rete an koulè black. Nou wè kòman l ye, li rete an koulè black. Men pou ke w kab aktive Messenger an koulè black la, fòk Messenger a li menm li aktyalize. Si toutfwa l pa aktyalize, ou p ap ka jwenn mode sombre sa ki parèt la. Ebyen, kòman pou aktyalize l? Nou pral montre w kòman pou aktyalize l. Mwen, m ap dezaktive l la. E apre, m kap montre nou kòman pou ke nou kap fè l. Nou prale sou Play Store pou nou aktyalize Messenger a. Nou prale sou Play Store. Nou prale sou Play Store, n ap make Messenger. N ap make Messenger. N ap klike sou Messenger a. La li make dezenstale. La pa m nan, li deja aktyalize. Men si pa w la pa aktyalize, nan plas dezenstale a, l ap make aktyalize. E lè w wè l make aktyalize a, ou klike sou li pou ke w kab aktyalize l. Lè w fin aktyalize l, ebyen, ou prale sou Facebook. Wè, ou prale sou Facebook. Ou prale sou Facebook. Lè w fin ale sou Facebook la, anlè kote w wè Messenger a, kote gen, nou wè de mesaj sou Messenger a, nou klike sou li la. Lè nou fin klike sou li la, nou prale nan yon kontak ke nou gen. Nou klike nan kontak la. Nou pral chèche kote nou wè ti imaj yo. Ti imaj yo, apre sa nou prale kote k wè ki make emoji. Nou klike sou emoji a. N ap pran yon lin, nou klike sou lin nan, nou voye l bay moun nan. Nou voye l la. Nou klike l ale. E lè nou fin voye l, n ap pran anpil, lin ap desann. Nou wè kòman lin yo ap desann. Ebyen la, mode sombre nan deja aktive. Ebyen lè m fini, m ap fè back. Lè m fè back la, mwen prale sou Messenger. Mwen prale sou Messenger. Mwen prale sou Messenger. Ebyen, m ap klike anlè kote m wè diskisyon. Mwen klike sou ti foto a la. Ebyen, mode sombre sa la parèt. Mode sombre sa ap parèt. E alòske si Messenger pa t aktyalize, mode sombre sa pa t ap janm parèt. Lefè ke ou fin aktyalize, li parèt, ou klike, ebyen, kote k make mode sombre la, la ou klike la. Lè w fin klike la, nou wè kòman Messenger a li menm li rete an koulè black. E lè l rete an koulè black konsa, li vrèman bon, li pwoteje zye w sitou nan sware. Non sèlman l pwoteje zye w, ebyen li ekonomize enèji tou. Menm entènèt ke li ekonomize tou. Nou wè li vrèman bon pou ke nou kab aktyalize, dizon pou ke nou kapab mete Messenger black la. Se videyo sa ke nou te pote pou ou. Si w renmen videyo a, kòmante l, pataje l e kite yon like pou nou. N ap rankontre nan yon lòt videyo.